guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi an se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Se videyo sa ki mennen w sou chanèl la, ok, pa bliye avan w ale abòne, peze ti bouton klòch lan, here, here. Peze l, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l, ok. Nan videyo sa, kisa mwen pote pou ou? Nou konnen nan moman mwen te vle entwodui nou de stock market lan. Si w poko gade videyo kote mwen pale èske kounye a se yon bon moman pou w envesti nan stock market lan, al gade l. Epi kounye a, ou ka vin gade videyo sa aprè, ok. So, paske nan videyo sa mwen menm, mwen pote 10 stocks, ok, 10 stocks. Lè m di 10 stocks, pou moun ki gen dwa pa konprann, paske gen moun ki se ka premye fwa y ap aprann envesti nan market lan, ann di konpayi. Lè w envesti, ou di w achte stocks, e tankou w achte yon pati nan yon konpayi. Lè w achte yon pati nan yon konpayi, toutotan konpayi an ap grandi, ou menm pwofi w nan konpayi an ap grandi tou. Ok? Toutotan, ann di, ou pran, ann di, m pa vle pran Apple, ok? Ann pran Apple, paske moun sa yo tout tan y ap vini ansanm avèk yon nouvo pwodui, ok? Li ka Apple, li ka Samsung, li ka tankou yon seri de mak ki toujou ap vin, Nike, ok? Ki toujou ap vini ansanm avèk nouvo pwodui chak ane, chak 2, 3 mwa, ok? Petèt m ta di, oh, m gen yon iPhone 10, m pa gen yon iPhone, m ka gen 10 share nan Apple, ok? So, chak lè yo vin avèk yon nouvo phone, y ap vann, benefis y ap fè, mwen menm, mwen genyen nan benefis sa yo, ok? Paske lè w mete kòb lan nan bank lan, se sa y al fè avè l. Yo pran kòb sa, y al achte avè l, yo travay avè l, epi ou menm, konbyen kòb y ap ba w konsa? 5, 10 santim? E tandiske ou menm ou te ka fè plis kòb. Timoun, it's sa deyò a, ok? M pa di se yon bagay, li mande anpil travay, li mande pou aprann anpil, ok? Pou w konnen kòman pou w fè l. But, gen fason, ok? Gen fason w ka fè kòb ou. Mwen menm m ka di m pa janm gen pou m enkyete m de bil, m pa janm rele pyès moun prete m pyès lajan. M toujou gen ti mwayen sa yo m ap fè ti kòb mwen pou m viv. Ok, but plan m se toujou aprann, paske m still ap aprann, ok, m still ap aprann, pandan m ap aprann nan, m vle aprann nou tou, m vle nou konnen ti sa m wè k ap ban m lajan, m vle nou menm tou, pou l ta ka ba nou lajan tou, ok. Mwayen an la, ou ka fè kòb avèk stock market lan tou chak jou, ok, konsa tou ka pèdi ladan l si w deside ale nan wout pou fè ladan l chak jou a, ok. But si w fèk ap kòmanse, li toujou bon fè long term. So, stock sa yo m pral montre nou la, m trade yo tou, gen de jou, but m kenbe long term pou anpil tan. Ann di 3, 4, 5 an. M kwè m genyen depi 2 zan, 2020, ya. Genyen m ka genyen depi 2 zan de sela, ok? M pa vann yo. Jan m di an, market lan se yon fason, si w panse se yon mwayen w bezwen pou rich demen si Dye ve, pa fè l, ok? Pa fè l. Ok. So, mwen menm premye stock m ap kenbe, ok? M prale nan telefòn mwen pou m montre w. Tankou, anba nan videyo sa, m ap mete link pou nou kote nou ka achte yo si nou vle. Ok, mwen menm mwen itilize Robinhood pou pi fasil pou mwen. M ap mete link lan anba pou nou tou. Epi ou ka itilize Webull, gen public.com, genyen, ki lòt app mwen itilize? Crypto.com, kwè crypto se prèske pou crypto. Videyo crypto ap yon lòt bagay, ok? Nou pa pale de crypto la, ok? De app mwen itilize mwen menm ki m twouve ki pi fasil pou mwen se, yeah, Robinhood epi Webull. Ou ka use TD, I mean, American, ok, no. Ban m gade pou nou. Nou ka use, but m santi sa yon ti jan, yo pa mal, but m pi comfortable avèk Robinhood, ok? Ameritrade, yeah, m ap mete link lan, tout link yo pou nou anba. Si nou itilize link mwen yo konsa, nou menm n ap jwenn free stock, why not, right? Ok, so, si w fèk ouvri account ou pa gen anyen ladan, yo mande w pou add funds, epi apre sa, si w itilize link mwen pral ba ou an, y ap ba w free stock, ok, pou ka claim free stock ou lè w fin link bank account ou, epi ou gen pou depoze lajan. Ann di se 100 dola w vle depoze, ou depoze 100 dola, si se 200, 300, sa w gen ou vle depoze, ou depoze l nan Robinhood. Epi apre sa, w ale nan search, ok, ou chèche Tesla. That's my number one, ok? So, Tesla kounya, jan n ap gade li a, li a 736 dola. Ok, 736 dola 40. Ou gen dwa pa gen 736 dola pou achte Tesla, right? That's a lot. Mwen lè m te achte li, m te achte li nan, e te nan pri sa m te achte l. Premye achte a, li te nan pri sa, epi li te vin monte a 2000 dola, 2200. So, se jan de pwofi sa yo ki genyen lè w envesti nan stocks. Ok, number one mwen se Tesla, graf, tou sa yo, m a fè yon lòt videyo pou montre nou kòman pou nou li graf yo. Ok, number one mwen se Tesla. Pou dezyèm nan, w ale, ou ka di, ou ka achte NIO ki yon machin prèske menm jan a Tesla, ok, but ki an Chin, so NIO. Ok, apre sa, chèche Apple, one of my favorite. Nou ka toujou wè m pale de Apple. Ok, sa se twazyèm stock mwen renmen, ok. Apre Apple, gen yon lòt ki se Blink Charging. Konpayi sa, fò w konnen konpayi an tou, kisa yo fè, ok? Nou ka wè tout sa m ap ba nou yo la, m di nou kisa yo fè. Ou menm ou ka deside èske sa m di yo wè yon fiti pou yo anvan w deside ou menm ou pral envesti ladan yo, ok? Blink Charging nan li menm se yon konpayi ki pou chaje electric cars. Yo te vrèman wo wi, but kounye a yo vrèman desann a 17 dola. E sa k fè m ap di moman kounye a, li bon ou antre ou achte, epi apre sa, lè l remoute ankò, ou fè pwofi. Ou ka vann, ou ka kenbe, ok? Pa gen moun ki di w, mwen menm pi gwo pwoblèm m toujou gen jiskaprezan se vann. Lè m wè pwofi, lè m gen pwofi m pa vann. But pafwa m swete m te vann. Sa pral depan de ou, m swete lè w wè pwofi, ou ka vann, ok? Senkyèm stock mwen nan moman, se AMC, ok? AMC, which I think it's coming. So, m espere m tounen nan videyo sa pou m di nou, I told you so, ok? AMC ki nan 12 dola 37, ki te wo anpil, ok? Ki te ba, ki te wo, you never know, ok? 12 dola 37, ou achte sa ou kapab, ok? Sa se AMC, m pa kwè pa gen moun ki pa konnen kisa ki AMC, but there's something going on with them, ok? So, li yon bon stock tou, menm ke w pa achte, ok? Achte yon 10 grenn kanmenm, ok? M gen yon lòt share ankò, m gen anpil ladan, ok, ki se SNDL, ki pa twò chè nan moman, SNDL, ok. Ou ka toujou li tou, w ap wè sa yo di w de yo, ok. Pa bliye, pa gen anyen m di la ki di ke fòk ou achte, ok. Fè rechèch pa w pou konnen, ok. Pa paske m di pou achte, pou jis achte, ok. Fè rechèch pa w, pou chèche konnen èske se yon bagay ou vle envesti ladan, lè w li li, èske w wè pwojè ladan, ok. LTR, Palantir Technology, moun sa yo fokis sou teknoloji, kòman yo pral nan plis nan pati gouvènman, kòman yo ka fè yon seri de bagay. Kwè se yon bon stock tou, yon bon konpayi, lè m di stock, so paske lè w ap achte, w achte stock, w achte share, ki te yo a yon wo pri tou, ki te nan 28 dola yo, but ki a 10 dola kounye a, ok. Ki di li p ap desann, ok, li ka kontinye ap desann, but se ou konnen pou konbyen tan ou vle achte l epi pou kenbe, ok. Amazon, baby. Amazon te vrèman chè, ok. M espere ke si nou fèk ap aprann de stock, nou ka pa konnen lè m ap pale de split, but Amazon te nan 2000 konbyen dola, but kounye a yo fè l yon fason pou mwen menm avè w, oubyen, I don't know, like I said, m pa konn a kiyès m ap pale. So, ou ka achte, stock lan te 2000 konbyen dola, li pa desann non, li pa desann. Yo fè yon split. Si w te gen youn, ou jwenn 20 oubyen 10, yon bagay konsa, m pa fin sonje. But li 116 dola, so yo mete l pi fasil pou moun trade li chak jou tou, oubyen pou achte l. Ok? Ki ka pi fasil pou achte. Nan moman te gen dwa pa t gen 2000 dola pou gen yon share, but a kounye a ou ka gen yon share a 116 dola, ok? Sa se Amazon. Disney World. Ou ka chèche Disney. Ok. M kwè nou konnen kisa ki Disney. Ok. Ok, sa se yon lòt konpayi ki se yon konpayi machin ki rele MULN. Yeah, ki 1 dola 46. yo te fè yon moute fwa pase an, but kounye a ki redesann ankò, so yo te nan 13 dola, but kounye a yo desann a 1 dola 46. Se sa k fè pafwa yo di w konpayi an lè w envesti ladan l, ok, ou pa konnen si l ap moute ou pa. But m sonje l te moute, but m pa t vann li non. Yeah, I don't think I sold. Kounye a ya, li desann nan pri m t achte l lan, li te vin moute, but m pa t vann li, but kounye a li desann. Men plan mwen, se pa t plan pou m te vann rapid konsa, se te plan pou m kenbe pou yon 2 a 3 zan. Nan 2 a 3 zan, we will see, ok? So, konbyen m ba nou la? M pa kenbe track non. Nou ka achte American Airlines, nou ka achte Spirit, ok? Èske w kwè nan Spirit? I don't know. I trust American Airlines. Yeah, American Airlines. M ba nou mwen menm share nan sa mwen gen, but nou ka toujou ale nan app lan, ok? Y ap ba nou tout lòt stock ki genyen, epi nou ka chwazi, nou di mwen menm m kwè nan konpayi sa, m renmen konpayi sa, se nan konpayi sa m ap envesti. Ok? Lucid, Lucid, m genyen ladan tou ki se yon lòt konpayi ki te moute trè trè wo e ki desann nan moman. E sa k fè m di li bon, lè w wè konpayi sa yo te nan yon nivo epi w konnen sa y ap fè. So, lè konsa ou ka achte yo, ok? Lucid Group, m kwè konpayi sa te moute nan 50 konbyen, yeah, 50 konbyen dola yo. But kounye a, li a 19 dola. E m kwè li gen pou l moute ankò, ok? Stock yo moute, yo desann, timoun. Yo moute, yo desann. Ou gen kòb lan, li moute, ou vle vann li, vann li. But plis ou kenbe l pou 1 an, li pi bon pou ou pou yon rezon de tax. Ou ka still vann afè w, that's you, ok? That's on you. Gen Microsoft, ki se yon manman penmba tou, ka toujou achte Microsoft. You know Microsoft, sa prale lwen. Ok? M ba nou kèk stock, m panse nou ka kòmanse ansanm avè yo si nou vle kòmanse. Ok, sa yo, but Tesla, it's my favorite one. It's, se youn m gen plis share ladan, ok? Paske m kwè nan Elon Musk. So, yeah. Amazon tou, Jeff Bezos, so, ki pa mal ditou. Nou ka toujou kòmanse ansanm avèk jan de stock, I mean, konpayi sa yo, ok? Si w gen yon kesyon de tout sa m pale yo la, kite yo nan comment lan pou mwen anba videyo sa. Ok, abòne a chanèl lan, m ap vin ak plis pou nou toujou. Envite yon fanmi, yon zanmi w vin gade epi vin aprann ansanm, ok guys? So, m ale, m a wè nou nan yon lòt videyo. I love you all.